Kokoto, mwen espere ke nou tout anfòm. Byenvini nan yon nouvo videyo. Videyo jodi a se yon ti vlog, ok? Jodi a m gen yon ti jounen, m gen yon jounen ki ase enteresan. M deside pataje ansanm avèk nou. La maten, fa soti nan bouch mwen. La maten an, li fè 10 è la, mwen leve yon bon ti tan. So, maten an la, mwen sot bwè yon te. Epi, kisa m sot fè ankò? M sot bwè yon te, mwen prepare mwen. Donk, te sa, se yon te ke mwen achte nan yon magazen azyatik yo. Kote ke li make 7 jou pou w gen yon vant plat. So, mwen achte te an. Men, m pako gen vant plat. Vant plat la poko bagay, men te a depi w fin bwè l, sitou depi w bwè l le maten, yo di pou bwè li 3 fwa pa jou, 3 fwa nan jounen an, anvan menm ou manje. Donk, depi w fin bwè te sa, li tou voye w nan banyè. So, la m pral soti, ok. M pral soti, epi m di konsa, ban m fè yon ti intro, m pral regle, m pral chèche kèk bokal, m pral gade si m jwenn yon kote pou m fè yon enpresyon, e yon seri pou m ka soti, m ka fè enpresyon kat pou m ka mete nan box, m bezwen de twa kaha. M gen yon bann bagay ke m bezwen pou m you nòt jodi an, e ke m gen pou m mete etikèt sou kèk bokal, pou m fè kèk box, pou m voye, pou m fè kèk foto. Anplis ankò, pou m fè, yes, paske m bezwen fè kèk foto pou m ka fè, pou m ka pibliye, paske Sen Valanten an pral rive, m anvi fè yon bèl bagay. Donk, rete branche, ou menm ki poko pran, ki pa konn, ki gade videyo sa, ki pa konn Miyonòt, Miyonòt, mwen se yon, se non biznis mwen, kote ke w ap jwenn, kepi a genlè sal. Kote ke w ap jwenn manba, ok, w ap jwenn manba, w ap jwenn beurre d'amande, w ap jwenn granola ladan, ok. Anplis ankò, mwen te ap teste yon nouvo resèt, yon nouvo pwodui pou m te kapab mete sou Miyonòt, men alafen ke m pa konn si se mwen ki mal fè l, osinon ke kisa ki pase. Donk, m fè li, m pa renmen l, donk m deja mete l de kote, sa vle di l p ap gen nouvo pwodui sa sou Miyonòt. So, rete branche, m ap mete yon nimewo telefòn nan ekran, ou menm ki ta renmen achte, ok? Epi m ap mete kèk foto pou ou, pou ka wè. Foto sa yo se foto ke mwen fè ansanm avèk pwodui Miyonòt yo, men vrè foto ke m te anvi fè yo, gen kèk bagay m pa jwenn, m poko jwenn, ki fè m poko ka fè vrè foto pou Sen Valanten an. So, ret branche timoun. Yes guys, so mwen espere ke nou ap enjoy ti tèt vlog sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pou like li, kòmante, epi pataje videyo yo, ok? Si w bezwen achte tou, nenpòt kote w ye nan Amerik di Sid la, ok? M ap fè w jwenn li. So, yeah, m ap voye l ba ou pa Chile Express, nenpòt kote w ye, ok guys? So, kontakte mwen oubyen pase sou Instagram, Miyonòt, ok? Pou nou ka bagay. So, yes. M panse ke se tout sa ke m t ap di nou maten an pou ti tèt intro an la, kounye a. M prale sòti, m gentan pran permiso, paske mwen an karantèn, m pral gade si m jwenn yon kote ki ouvè pou m wè si m kapab sòti, m kapab fè enpresyon, pou m kapab mete etikèt yo. M espere ke m jwenn yon kote ki ouvè. So, yes guys, se l... Bon, m panse ke m pa kwè m ap filme nan lari a, m panse m ka pran kèk ti bagay, m pa konnen. So, n ap wè aprè. Ok? Enjoy! Mwen apèn antre lakay mwen la, depi maten m nan lari. So, la, li gentan fè, m pa gen pran. Beaucoup mieux, hein? So, la, li gentan fè midi. Midi konbyen? So, m pral fè bagay m manje. M pral fè yon bagay pou nou manje. Apre sa, m prale, apre sa, m pral gade m wè si m ka kòmanse mete etikèt. Oh, bò isit sa tèlman degoutan sè dènye tan a bagay kwarantèn sa. So, m desann anba, m pa ka jwenn kote pou m fè enpresyon. E m gen yon seri bagay pou m voye. Paske m espere m gentan jwenn yon kote pou m bagay yo, paske wikenn nan m gen yon seri bagay pou m voye Santiago ansanm avèk Argentine. Donk, m t ap fè pa. Donk, mwen espere, mwen t ap di ke sa ke mwen gen yon seri bagay pou m voye, m gen pedido pou m voye Santiago wikenn nan ansanm avèk Argentine. So, m swete ke m jwenn kote pou mwen fè enpresyon an. Donk, a swiv. Apre sa, ayayay, men nèg sa gen a moto sa. M fèmen pòt la. Kounya, sa m t ap di nou ankò? Yes guys, se sa m panse ke m t ap di nou. M panse m pral fè kèk ti bagay. M pral fè sa m gen pou m fè. Apre, m pral chèche yon bagay m manje. Apre sa, m ap wè nou. Donk, m depoze nou la, m pral montre nou pandan ke mwen desann anba. Mwen di m pa regrèt sa m gen pou m regle. Mwen achte yon ti moul. Se Sen Valanten, so mwen achte yon ti moul. Li fèt an fòm kè. Li fèt an fòm kè. Pou m kapab fè, pa fè atansyon a zong mwen. Pou m kapab fè, pou m kapab al fè yon TikTok ansanm avèk yon reel pou m mete sou paj Miyonòt lan. Kote m pral fè yon ti desè ansanm avèk ti mòl sa. So, la, jan ke m di nou an, mwen achte ti moul sa ki fèt an fòm de kè. Ok, nou konnen se Valentin deyò. Epi mwen gen, m pral fè, mwen achte li prensipalman pou m ka fè yon reel sou Instagram, sou Instagram Miyonòt la, m pral fè yon resèt epi m ap mete li ladan li. So, si w poko gen m sou Instagram, ale sou Instagram Miyonòt pou ke ou kapab pase kòmand manba pa w la, granola pa w la, epi beurre d'amande pa w la, ok guys? So, yeah. So, la m pral prepare bagay granola, m gen almendra, ki se grenn zanmann, mwen gen bannann, bagay dous, mwen gen lòt bagay ankò. Donk, rete swiv avè m. Anplis, la mwen gen bokal sa yo ke mwen sot achte pou mwen ale lave yo, mete yo sèch. Men pou m montre nou figi m pito. Jan ke m di nou an, m gen vrèman anpil bagay pou m fè. Si vlog lan pa fini jodi an, m panse m ka kontinye li demen si Dye ve, paske m pa rete kwè ke m ap gentan fini. So, kamera pa bon. Donk la, mwen gen bokal yo ki te lave, m te mete yo sèch. Paske nou konnen manba ansanm avèk tout, m pa konnen si gen de moun ki gen dwa pa gen, ki pa konnen sa, ok, men manba pa ka jwenn ansanm avèk dlo. Idem pou beurre d'amande lan. Sa se zanmann nan ke m te genyen. M pran yon pati, m pral lave li. Epi m pral mete li, m t ap triye li la, apre sa m pral lave l, epi m mete li, paske m lave l, paske li gen pousyè kanmenm, se blende m pral blende l. Apre sa m pral mete li nan fou pou l ka kwit. Apre sa pou m ba. Timoun, èske lè m t ap montre nou etikèt ke m genyen pou mwen al mete bagay yo sou bokal yo, m ap tou pwofite di nou, mande nou yon ti konsèy. Èske si ke nou bay yon moun fè yon etikèt pou nou, pou nou mete sou pwodui nou, èske moun nan gen dwa pou l mete nimewo telefòn li ansanm avèk tout logo biznis li sou etikèt ou pral mete sou biznis pa w la? So, m te bay yon Ayisyen fè etikèt yo pou mwen. Li fè m gwosè aksyon sa, epi li sòti pou li fè m konprann ke se nòmal. Ok, donk, di m nan kòmantè a ou menm, èske ou t ap dakò pou w pral mete yon, pou ba yon moun fè yon travay pou ou, anplis li fè m peye l byen chè. Pri ke m pa ta sipoze peye, se paske alafen m te bay yon lòt moun fè l, ki se yon chilyen, li fè l pi ba pri pou mwen. Ok, Ayisyen toujou bezwen fè mache nwa. So, di m nan kòmantè a ou menm, èske ou t ap dakò pou bay moun nan fè yon bagay pou ou, epi pou l jwenn mwayen pou l met logo l sou li, ansanm ak tout nimewo telefòn li? Di m nan kòmantè a, m ap tann nou. Se pati ki pi konplike pou mwen, se mete etikèt yo pou yo rete dwat, pou yo byen. Donk la m t ap goumen avèk sa.